Traka yon kretyen pandan vwayaj li. Chapit 13. Kretyen ak fidèl rive nan mache fè moun wè. Mache fè moun wè a se pa yon mache ki fenk parèt non. Depi lontan, dyab yo te rann kont, lè yon moun ap fè wout pou syèl la, fòk li toujou travèse mache sa a. Se pou sa, yo vin monte yon kalite boutik kote ki gen tout bagay pou vann. Gen yon kalite bèl fanm ki pa janm fè bak devan grinbak. Kou mesye yo rive bò mache a, tout moun kòmanse ap pase yo nan betiz. Kòm yo pa t abiye tankou tout moun, yo te fasil rekonèt yo. Epitou, yo pa t gen menm pawoli ak moun yo ki te nan mache a. Se sa ki fè, y ap plede rele yo moun fou. Lè yo wè jan y ap ofri yo tout kalite machandiz yo, yo bouche zòrèy yo pou yo pa tande, epi yo di konsa, Bondye, pa kite je nou wè bagay nou pa ta dwe wè non. Gen yon nèg ki vin ofri yo yon kantite vye bagay pou yo achte. Lè yo wè sa, yo di l, Se laverite sèlman nou achte. Di yo di sa, gen yon sèl bouyay ki pete nan lari a. Tout moun kòmanse joure yo, lè y ap plede ba yo kou. Menm lè a tou, lapolis vin rive. Yo pa fè ni de, ni twa pase yo tou arete Kretyen ak Fidèl. Yo mennen yo nan prizon. Lè yo mande yo ki kote yo sòti, yo reponn, Se vwayajè nou ye. Bagay sou tè sa a pa enterese nou. N ap fè wout pou n ale nan syèl. Se la ki peyi nou. Lè moun yo ki t ap poze kesyon tande sa, yo te konprann se moun fou yo ye. Se sa ki fè yo bat yo byen bat. Apre sa, yo fèmen Kretyen ak Fidèl nan yon kaj an fè epi yo mete yo sou plas la pou tout moun vin gade yo. Konsa, tout moun ki pase plede ap fè grimas ba yo. Sa te fè tout moun ap ri yo. Men yo menm, yo pa di anyen, pase yo rete chita tou dousman. Kòm yo te chita ap priye mande Bondye padon pou moun yo, gen kèk moun ki vin gen pitye pou yo epi ki vle defann yo. Menm lè a, sa vini mete yon kont nan mitan moun yo, epi se konsa youn kòmanse ap goumen ak lòt. Chèf yo menm deklare se Kretyen ak Fidèl ki mete kont sa a. Yo tou voye yo devan yon jij. Se konsa, yo mare bra mesye yo pou yo kondi yo. Men, kòm tout moun wè yo pa di anyen, sa fè gen plis moun ki pran pou yo. Men moun yo menm ki te akize yo a, lè yo wè sa, yo fin anraje nèt. Se pou sa, yo di se touye pou yo touye Kretyen ak Fidèl. Lè koze a rive nan eta sa a, premye jij la fè papye yo epi l voye yo devan yon pi gwo tribinal. Nan papye a, li di konsa, Mesye sa yo se vakabon ki vini pou mete dezòd. Yo deja mete divizyon nan mitan pèp la. Gen yon pakèt moun k ap pran pati pou yo. Moun pa kapab kite yo ap meprize lwa chèf la k ap gouvène peyi a. Lè Fidèl tande sa, li leve epi l di konsa, Nou pa fè anyen ki mal, men nou pa vle aji kont lwa Bondye ki tout chèf tout moun sou latè. Nou pa kont pyès moun, men nou refize fè bagay ki pou fè Satan plezi. Lè gran jij lan tande sa, li mande si pa gen kèk moun ki ta vle depoze kont yo. Menm lè a, gen twa zòm ki pwoche. Yo te rele yo Avni, Divinò ak Grandizè. Lè yo rive, yo di mesye yo se revolisyonè ki vin pou ranvèse gouvènman an. Yo kont tout sa ki fèt nan mache a. Lè Fidèl tande sa, li mande lapawòl ankò, epi l di, Sa nou di la pa laverite. Nou pa vin pou ranvèse pyès moun, men kòm se volonte Bondye n ap fè, nou oblije pran pozisyon kont tout sa ki pa dakò ak pawòl Bondye. Lè jij la fin tande defans mesye yo, li mande jiri a pou l delibere pou l konnen kisa pou l fè ak mesye yo. Nan manm jiri yo, te gen je pete, malveyan, bay manti, renmen kont, pale anpil, ansasen ak chèlbè. Kòm tout moun sa yo pa t dakò ak prensip levanjil, kou yo mete tèt yo ansanm, yo tout deklare Kretyen ak Fidèl koupab. Menm lè a, gran jij lan di se pou yo pran mesye yo. pou yo ale touye yo daprè lalwa peyi a. Se konsa, nan rèv la, mwen wè yo pran Kretyen ak Fidèl. Yo retire rad sou yo, yo bat yo byen bat ak rigwaz, yo souflete yo, yo gawote yo ak kout kouto, epi yo pèse yo ak kout nepe. Apre sa, yo sanble yon pakèt bwa chèch, yo limen yon gwo dife, epi yo boule Fidèl. Se konsa malere a mouri. Menm lè a, mwen wè nan rèv la, Fidèl ale tou dwat nan syèl la. Men Kretyen menm, malfektè yo fè yon lòt wout ak li.